himself, li denatire tèt li pou l ka adapte l a yon seri de bagay. E dayè, si w ap tande son ki sou albòm nan oubyen mizik ki sou albòm nan, se egzakteman sa ke l ye. Se yon move kopi de sa Enposib avèk Kai ap fè. E mwen. Carel. Dayè, m toujou di moun sa, m fè karyè m nan bay opinyon m. Yo peye m pou m bay opinyon m. M bati yon platfòm pou m voice opinyon m. Donk, m ka toujou bay opinyon m. A okenn moman de la durée, m pa pale albòm nèg yo mal, m pa di mizik nèg yo pa bon, m pa di anyen. Dayè, mwen admèt ke gen plizyè mizik sou albòm nan ke m apresye. Tankou mizik avèk Phyllisia Ross la, e m te di Roberto sa pèsonèlman. M renmen yon mizik ki rele Se tou pa m nan, pa egzanp. M renmen Solis sa, pa egzanp, ki sou albòm nan. E m renmen dènye videyo ke yo fè a, Regle Zafè w la, ki, pou mwen menm, se du pur T-Vice ke nou te konnen lontan, ke m retwouve. Paske E ou te fè remak sou sa semèn dènyè, wi, ou te di konsa ke ou wè djaz la. Wè, ou te fè remak la. Ok, so, se sa ke l ye. An menm tan tou, se ke lè m fin fè kòmantè sa yo, emisyon fini, l te minui e kèk. Mwen menm m te sipoze vwayaje. 2 zè de laprèmidi, 2 zè 12, mwen nan avyon. M ap remèsye JetBlue pou FlyFi. Fòk ou di moun yo, fòk ou mozaik, wi, pou Ok, so, lè mwen jwenn yon text message nan yon gwoup WhatsApp, sa vle di yon bagay piblik. Paske sa pou nou konprann, depi yon gwoup WhatsApp gen plis ke 4 moun, li piblik. Wi. Mwen nan yon gwoup WhatsApp avèk Roberto, ki gen plizyè lòt mizisyen, e m ka site avèk lòt pèsonalite, kiyès m ka site? Avèk Izolan, Tony Mix, Michael Guirand, Richard Cavé, Fatima, Gérald Casino, kiyès ankò ki la? Avèk de twa lòt moun ki la, pratikman gen yon ventèn de moun anndan gwoup la. Epi Roberto vin kote m pou vin di m ce qui suit. Nan gwoup la? Nan gwoup la. Li pa ka vin kote w, li ekri w. Bon, wi. Men kòm di w tou ke se yon gwoup ke mwen pa reyaji ladan l souvan. Ok. E lè Roberto bezwen m, li konn kòman pou l kontakte m. Sa k m di, se nan gwoup la. Misye vin nan yon gwoup chat pou vin di m ke, oh, li tande ke m ba l frap yè swa, e l renmen ti bagay sa yo, li espere ke p ap gen fache. Let's go. Ok. Fine, of course, mwen di misye, dude, pa ba w frap, pa konn sa w rele frap, this is my opinion, se konsa ke m jije sa ke w fè, it's fine, pa gen pwoblèm. Of course, nou vin fè yon back and forth, youn ap pale, et cetera, youn ap defann pa l, epi gon kote misye di m, ou pa t janm T-Vice. Also? M pa t janm T-Vice. Ke menm moun k ap swiv mwen kounye a ka, epi se lè sa m reyalize, m di, dude, oh, wait a minute, so w te bezwen yon moun ki pou ret avè w. Ki rapò ke m nan T-Vice ou pa? Donk pou n pa, m pa bezwen bay sa ki anndan, m pa bezwen di tout sa ki te nan konvèsasyon, paske se bagay prive, men m pa pral esplike fè a, paske pa bliye ke nou nan Dadou. Wi, ki vin pral bay sa Dadou pral. Jisteman. Reyaksyon Dadou a. Keep in mind, m di w misye vin pale avè m a 2 zè 12. Misye mansyone Dadou a 2 zè 40. Men kòman l mansyone Dadou, li di, sa k fè w gen pwoblèm a T-Vice sa, se paske w ap eseye mete m nan yon bif ke m pa ladan l, se Mika ki ekri verse mizik Teaser a. 2 zè 40. M te nan avyon, m ateri, pase nan imigrasyon tan, mwen reponn misye sou sa a 4 è de laprèmidi. A kilè Dadou travay? Midi. Midi, 2 zè, a wi. Misye vin pale nan gwoup la 2 zè. Donk, misye gen tan fè tèt Dadou anvan menm li vin pale avè m. Ayi anpil. Men mwen menm, keep in mind, mwen pa konn sa. M lavi m kontinye san pwoblèm, m pa ta kontinye fè diskisyon ak misye. Yè maten, mwen jwenn yon zanmi sou Twitter ki fè yon blag, ki fè yon montaj videyo avèk Dadou pou trip sou mwen. Jiska prezan, m poko janm tande tout sa Dadou di. Men m just wè ti brib la kote ke misye di, Carel pa anyen, m pral pran Carel avèk fraka, e Carel pa ka retire anyen. Epi kounye a, pou mwen, I was like, wait a minute, sa k ap pase la? Èske T-Vice peye Dadou pou vin atake m oubyen what's going on? Kòm mwen se yon moun, anpil moun pa ka panse m renmen kontwovèsi, bif, etc., men se pa vre. Kòm mwen, non, mwen renmen lè m ladan l, men m pa chèche l. M pa renmen chèche l. Ou menm jan avè m. Lè m di let's go, nou prale jiskobou. Mwen renmen ladan l. Lè w mete m ladan l, e sa fè jisteman m ap ekspoze Roberto maten an. Se pa mwen ki chèche l. Kounye a, sa k pase se ke misye, kòm mwen nan gwoup avèk Dadou, epi m pa konprann. Paske ki sa k pase? On nèg ka vin pale tenten sou mwen paske m te fè on kòmantè oubyen on lòt bagay konsa. Men, à aucun moment de la durée, nan De tout et de rien, m pa pale de Dadou. M pa mansyone Dadou. Donk, pou mwen menm, like, poukisa Dadou ap atake m pandan ke l ap pran pozisyon pou T-Vice? Kòm m nan gwoup avèk Dadou, mwen pote bagay la nan gwoup la. Men lè m voye l nan gwoup la, se te pou m te griyen dan m, paske m te eseye konprann. M pa bezwen di ki moun ki nan gwoup la. Epi se le moman de zanmi animatè ap eseye eksplike m ke kan T-Vice la rele Dadou pou di Dadou ke rezon ki fè m ap atake T-Vice, se paske yo site non misye nan yon mizik. E m ta pa kontan ak sa. Kite m di kèlkeswa moun ki envante sa, e Roberto an patikilye, non m, m pa bezwen non m sou mizik. M pa fè non m ak mizik dayè. Pi gwo siksè m fè, m pa fè l a mizik. Rekonesans entènasyonal m genyen, m pa fè l ak mizik. Donk m pa ka bezwen non m nan mizik. E pa gen pyès mizik ki ka petèt ban m plis rekonesans ke m genyen deja. Men kounye a, si w vle rete nan mizik, m ka di w ke Harmonik site non m nan enkwayab. T-Vice 10 dènye ane yo poko janm fè on mizik konsa. Poukisa w ap fè l la? Non, men m ap eseye eksplike w. Non, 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 Carel, I know you're upset. Kite m pale. Kite m pale. Mesye a gen flow a. Mesye a gen flow a. Carel, non, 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 non. M konnen. Ok, ok, ki mizik ke T-Vice fè ki pi gwo ke Enkwayab? Non, Carel, nou konnen ke w fache, men non. M pa fache. Non. M konnen, m konnen. Ann eseye, Carel, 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 Carel. Ann nou rezoud pwoblèm nan. Ann nou eseye rezoud pwoblèm nan. Non, non, m ta renmen Carel pale de dosye a san l pa eseye ap konpare T-Vice ak alò. Men gen de bagay T-Vice fè tou Harmonik pa fè. Ou mèt avanse, Carel. Non, ann avanse, ann avanse. Yo akize m ke m fache pou yon mizik. Ann avanse. M ap montre pozisyon m pou montre ke m pa ka fache ke non m pa nan mizik. Paske non m nan pi gwo mizik deja. Sa e mwen. Ok? Sa se mwen. Se frè nou nou ye, nou p ap kite w tonbe nan twou. Depi w tonbe, si w glise, n ap ba w men. Non, non, Carel, Carel. Pa eseye konpare a. Ann avanse. M konpare? Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Guy, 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 Guy. Kite l avanse, Guy. Kite l avanse. Kite l avanse. Kite l avanse. Avanse. Tande. Tande byen. Ok? Non m nan sou Enkwayab Harmonik. E m pa kwè lè non m te sou Enkwayab Harmonik gen moun ki te fache. Se te jis yon love ke on nèg bay konsa. Gazzman voye Chokarella la monte nan mizik li. E se pa djaz, on nan djaz ou pi pwomote konsa. M pa konn konbyen entèvyou m fè avèk Gazzman. Pierre Jean Milien site non Chokarella la nan mizik li. M pa ka fache pou sa. Kounye a ou menm kòm ti lespri manipilatè, w al eseye jwenn Dadou pou monte tèt Dadou kont mwen. This is wrong. Kounye a kite m eseye eksplike moun yo, jan m ap di w lan. Lè m gade timing nan, e lè m gade le fèt ke misye li menm li vin voye Mika, m montre w kòman nèg yo mechan wi. Misye voye Mikaben anba bis la wi. Kounye a m tou di tou m gen pwoblèm a Mikaben wi. Wi, paske Mikaben. Paske misye di se pa li. Ou gen pwoblèm a non, ou gen pwoblèm a moun ki site la. Non, ou pa ka gen pwoblèm avèk Mikaben paske ou pa gen pwoblèm avèk sa ki di sou mizik lan. Tande, according to Roberto, Roberto mete m nan pwoblèm a Mikaben. Donk, pou montre moun yo kisa. Roberto t ap la maten an, m t ap di l menm bagay la. I think it's not a good move to give up your identity. I think ke mizik ke n gen la, si n ap pale de Klass, si n ap pale de Nu Look jodi a, se paske djaz sa yo eseye rete yo menm. Arly ka fè mizik avèk 5 lan si l vle, l ka fè mizik avèk Medjy si l vle, l ka fè mizik avèk Wid si l vle. Men Arly ap rete Arly e l ap defini yon sètèn matirite. Se sa ki deranje m nan mouvman T-Vice la. Kounye a, lè w fè sa, ou montre ke, jan m di nan group chat la, ann di ke Dadou te bokou pi fache ke sa. Ann di ke petèt m pa t nan yon sanblan d'harmonie avèk Dadou akoz de a bagay animatè kiltirèl ke n te fè a. Ou imajine w ki kantite pawòl Dadou t ap di m yè? Oubyen petèt fanatik Dadou kòman yo ta, alòske m pa menm konn de kisa misye ap pale. Donk, kisa k pase pou moun yo kapab fini, pou m fini avèk koze sa a? Reyaksyon ke n wè Dadou genyen an, s on kout lang ke kan T-Vice avèk Roberto bay Dadou sou mwen, s on bagay ke m pa konnen, yo eseye panse ke m ta ka fache paske yo site non Dadou nan mizik. E m garanti w Roberto, mwen m pral tiye w toujou wi. Gen moun ki pa t menm reyalize paske yo pa tande mizik la. Menm apre 10 an, gen moun ki gen dwa pa tande l. Ok, ok. So, pwoblèm ou panse m genyen, m pa genyen l vre. Kounye a, But why? Kounye a, tande, kounye a, ou vle, tande, ou vle beef avè m, m p ap beef avè w paske, yo, sa m ye, sa m fè. M pa gen emisyon nan radyo, e pa tankou kòmsi si m jwe mizik ou l ap fè yon bagay pou ou, oubyen si m pa jwe mizik ou l ap fè yon bagay pou ou. But, antre moun a moun, m te vle maten an eksplike moun yo e di Dadou mèsi ke l reyaji konsa. Paske si Dadou pa t reyaji konsa, m t ap santi m wrong, paske m t ap di, kèt mesye, gad kòman m fè Roberto fache. Ou konprann? Epi m pa eseye rezoud pwoblèm mwen a misye. Men, sa k pase?